Zanmi m kòman w ye? Oubyen ou ka di m anfòm. Men, m panse aprè videyo sa w pral wè si w anfòm ak si w pa anfòm. E videyo sa se pou mete w anfòm. Paske egzèsis sa m pral mande w fè la a, li pral chanje lavi w. Ou pa wè kòman ou tris, depresyon ap touye w. Ou pa gen doulè men w ap soufri. Ou konn ak ki maladi w ap soufri konsa? Maladi peyi a, pwoblèm grangou, pwoblèm dòmi, lavi chè eksetera, ensekirite. Ou konn sa k fè w soufri de maladi sa yo konsa? Paske w fokis sou yo, se yo menm w ap admire, se yo menm w ap konsome, se yo menm w ap manje. Men ban m di w mon ami, rann tèt ou sèvis sa. Konbyen fwa ou pran ti tan pou kontanple yon bagay ou te fè de byen, oubyen pou kontanple yon bagay ki te pase an byen, ki te fè kè w kontan anpil? Ou konprann? Ou ta pran san w pran tan w pou w ap panse a yon bagay ki te fè kè w kontan. Ou t ap viv pi byen wi. Paske si w ap fokis sou sa, sou pwoblèm yo, m pa di w inyore yo, paske fò w pote yon solisyon a yo. Men si w ap fokis sou yo, se kòmsi se yo menm ki objè panse w. Waw, ou riske echwe! Objektif ou yo prèske tonbe nan dlo, mon ami. Ou wè jodi a la m byen pase, m pase yon trè bòn jounen. Pandan m ap kontanple yon ti frè m ki t al konpoze an nevyèm, li reyisi a. M tèlman kontan. M ap travay, kè m kontan paske misye reyisi a. Ou konprann? Kè m kontan, m enjoy jounen an, m pa kache di w. Waw, m santi m kontan e m di Bondye mèsi pou sa. Konsèy mwen pou ou zanmi m, fè anpil, anpil efò pou konsome, pou admire, pou chouchoute tout sa, tout ti paj nan istwa lavi w, tout ti istwa, tout ti bagay ki te pase an byen yo. Eseye chèche yo. Fè yon ti rapèl de rezilta reto lè w t al, lè w pa t ka bon nan reto w te bon, ou te resi reyisi la. Lè w t al konpoze an filo a, lè w te fin pran rezilta, panse a moman sa pou wè kòman w ap santi w. Lè w t al konpoze an nevyèm nan, ou te pran rezilta. Panse a moman sa. Lè w t al lopital, ou pa t ka geri. Epi yon bon jou konsa ou wè, ou chache maladi sa ou pa wè l la. Jan w te santi w kontan an. Ou konprann? Lè w pa t wè anwo, ou pa t wè anba. Epi gen yon vwazen ki te di, m fè w kado 1000 goud sa. Panse a moman sa. Se yon fason m di w, panse a sa ki te fè w souri yon jou a plis. Menm si se yon sèl bagay ki te fè w souri nan vi w, panse avè l plis. E konsa, w ap wè sante w, w ap viv pi byen. Sante w ap pi nòmal. W ap pi alèz. W ap gen mwens strès. W ap gen mwens chagren. Konprann zanmi m? Eseye pa fokis sou bagay negatif yo. Oubyen pa fokis sou sa k konn fè w kriye yo. Men fokis sou sa k te fè w rejwi, sa k te fè w kontan an pito. W a ban m rezilta. Se te zanmi w lan fè w la. Bye Soujou.